Principalement, je travaille avec les gens qui vivent dans des situations d'extrême pauvreté. La première chose, c'est de se rendre au domicile de la famille. Et puis, il faut préciser, quand je dis la famille, je vois un élément de la famille qui est la femme que nous ciblons. Pour des raisons, je dirais, sociales, parce qu'en Haïti, les femmes sont plutôt mises de côté. Donc, c'est pour cette raison que nous travaillons avec elles. Elles ont beaucoup de choses à nous dire au moment de la visite. Elles nous font confiance. Elles nous font confiance. C'est une véritable famille qui se crée entre nous. Donc c'est une amie, c'est une sœur, c'est peut-être une maman. Donc c'est une véritable famille. S'il y a quelque chose qui ne va pas, elle se sent à l'aise, elle se sent en confiance pour nous expliquer. Kounye a la, mwen pa ka di w pou zòn lòt moun yo, men mwen zòn pa m nan chanje. Paske kounye a, depi m antre nan CLM, m te konn dwe yon mezi lwil, m pa dwe l ankò. M te ka dwe yon gode diri, m pa dwe l ankò. M ka jwenn yon bagay pou m peye l. Paske m kenbe bèt mwen yo di, m mèt pa vann manman, men m ka jwenn yon jèn pou m vann. E jiska mentnan tou, pandan ke m te nan ti pwogram 60 dola, m achte vye poul mwen lage, m vann pitit, m pa vann manman. M ka jwenn yon grenn ze pou m vann. Sa k ban mwen CLM nan. Timoun renmen. Yo, timoun sa yo manje tout. Yo manje mayi moulen, yo manje pitimi. M konnen yo manje tout, men di m kisa yo plis renmen. Nan kay la? Ki plis renmen? Kafe? Ah, ok. Kafe. Ah, ok. Renmen vèmisèl? Ok, koki, ok. Li pwoteje sante m, piske m t ap viv nan yon mikwòb anba raje a. Kounye a, m pa viv andedan mikwòb la ankò. Kounye a, tout bezwen, timoun kon granmoun, ou jwenn yon kote w lage bezwen an plas. Ok. Yon bagay ki rann ou kòmsi kontan jodi a la? Li ban mwen kè kontan anpil paske gade kote m ye. Kisa ki ba w kè kontan? Gade kote m ye, gade sosyete, blan yo vini, nou menm nou te konnen w pa t ap vini ankò, men w chita w pale ansanm avè m. Sa se Bondye nan syèl la ki ba nou sosyete sa. Nou di sosyete a mèsi, nou di Bondye pou l pwoteje sosyete a pandan ke li sou vwayaj li, li sou wout li, l ap prale. Nou mande Bondye pou Bondye beni ni, pou Bondye pwoteje yo, pou yo retounen lakay yo an byen, epi pou yo toujou sonje nou toujou. Wi ou bon pa. Fiyèt lalo, manje.